Men misye, ou pa bay. Men kot moun nan, kot moun nan? Ann ale, ann ale, ann ale. Gachi! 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 Wi, papa. M pa di w pitan. M pa vle wi. Nèg yo ap fini a peyi sa. Ou mèt chita, ou mèt chita la, chita la m di w. Ah, gade ou konm tout, tou ap fè m rete sou ou. Pwoblèm sa m gen avè w. Gachi pitit fi mwen, fò m pale avè w. Fò m pale avè w, paske sèl inik pitit fi m gen. M gon plan pou ou la, paske m pa ka voye w Etazini. M pa ka voye w Etazini, men Dominiken yo se lè w legal nan peyi yo a ou ka viv nan peyi a. Oken oken moun k ap di w Sendomeng pa bon, ou tande? Li pa bon vre non, paske lè Ayisyen al fè betiz, yo kwape yo. M ap voye w al Sendomeng tande, paske m pa ka kite w viv Ayiti la. Rezon m ap fè w al viv Sendomeng, Gachi, sa m wè k ap dewoule la, sa m wè k ap dewoule la, Gachi, humm. Papa sa wap di konsa ou pa pridan menm nan. Sa w di la Dasu? Se se sa, se sa, se pa manti yap bay nan sa yo non. Chak lè w wè m pran, se abòne mwen m pran wi. Se abòne mwen m pran. Kounya Dasu, kounya la nèg yo pa tande, yo pral moute sou, bon Dasu kite pawòl sa tande, kounya m pral pale lòt pawòl avè w. Dasu, depi lè m vin la, m ou kòmanse fè m renmen w, ou konn sa k fè sa? Paske w pa janm mennen yon endividi nan kay la la. Se rezon fè m renmen w tande Dasu. E sa m te vle di w. Kounya Dasu, ou poko janm gon on ti lavodi ki pale avè w? Hum? Pale a papa w, pale a papa w! Ou pa janm gon ti lavodi ki pale avè w? Hein? Pale a papa w Dasu! Wi. Lè a rive sou mwen li. Wè piti sa menn, yo, Kenny son nèg menn m pa ka konprann. Avan yè misye fè m on bagay menn, m just pa renmen l. On peyi tou pa bon fò m pridan menn. E m pa wè vre non. M pa wè vre non. Joby, sa ki la? Ah non, Kenny pa fè m sa. Se pa fòt mwen. M pa gen telefòn sou mwen, lè a rive sou mwen m pa konnen. Kèt mesye. Lè a rive sou mwen. Tande, tande. Fò ka konprann mwen. Tande, avoye sa w fè m la. Avoye, m pa fè w anyen non. Ou pa di yon nèg ba w, yon nèg E ou menm, e ou menm, e ou menm ki te pou met gason sou mwen. E ou menm ki fè m wont wi. Bon m deplase. Tande, m deplase. Tande, peyi a pa bon fò m pridan. Men m deplase. M konnen men. M wè misye patnè gad. Bon m pa pran misye, m pa ba w manti, m pa pran misye. Men, non. Manman! Manman! Enben, son moun ki envizib. Baz m pase dedan nèg la konsa. E ou wè m fè konsa vre? Hein? Ou wè m pa wè nèg la menm? Monchè dakò papa, e kot fanm nan m ta mennen w la pou m ka jere tout bagay. Ou te di m fanm nan anlè l 18 an ba l 42. Men anba fanm nan. Men anlè. M konnen w ap renmen fanm nan mwen. Ou gentan konn fanm nan deja. Ki n ap fè la? On bagay n ap fè monchè. Monchè peyi a pa bon. Moun pa ka moun konsa. Ou konn sa monchè. Antouka. Gade monchè. Ebyen, sa m ta fè? Nan tou ale? Tou ale monchè. Pi pre papa w. Sa enterese m anpil. Paske mwen, mwen m fè tansyon. M pa, m pa, bagay sa w di la, li gentan bagay mwen. Dachi, m sonje tou dènyèman la, manman w di m konsa w gen 13 an. Pa vre? E manti, e manti m te fè, pa vre? Mwen menm m sonje tou dènyèman, m sonje w te gen 12 an. Pa vre? Sa bon, kounye a la avè di ou gen 27 an, pa vre? Non papa, m gen 16 an. Hey! Dachi, 16 an ou di m ou gen mennaj? Ki kote, ki kote rete Dachi? E gen kò? Fanmi, fanmi gen kò? M poko konnen. Bon, m poko konnen moun Dachi di w renmen moun nan. Anvan w renmen Dachi, lè m t ap renmen manman w, m te pran tout tan m pou m gade l. M te pran san m pou m gade manman w. Ou konprann? Nou te gen pou pakèt moun dedan. Tande? Renmen pa fèt konsa Dachi. Epi sitou nan peyi sa a. Nan peyi sa a, se yon pakèt blofè! Mantè! Vòlè! Fo mantè! Avèk tout gang sa yo Dachi. Li konn yon gang ban mwen la wi. Ou tande Dachi? Mwen m ap kite nan won pou kont ou wi. Dèyè m gen viza. M tou di w sa. Ou avan ke m te fin met viza a pou ou, bon, yo pa ban mwen l, paske pa gen viza dominiken. Sou betize Dachi m ap kite w Ayiti la wi, nan mitan gang yo. Kò ta fè m trè fache. Menm jounal lè ou wè m pa menm wè kote m te ye non. Pa gade wi, pa yon mo pa gen pawòl pou di m. Papa, m gentan choke. ka fè sik, ou ka fè tansyon. Se pou sa m gen la mouri wi. Sik de pye, m ka renmen. Gad ou di vèbal pawòl sa ankò. Jiska mentnan se pou de te bon m ap pale. Vèbal de twa, se pa pou mwen. Ou tande? Ou tande? Alò si w la foure kò w paske w monte sa ou mwen la Dachi. Chemen an long. Ti pe vazi. Ti pe vazi la. Ti pe vazi Dachi. Oh. 16 ans. Ah Dachi. Fè m wont. 16 ans timoun pa. Tu m'as fait honte, Dachi. C'est pour ça que je t'ai appris. À lire, à écrire. Dans quelle école je te mets? Hein? Réponds-moi. En François. Ok, papa. Kot manman w pran w? Eh, kote Jimèn? Gason m vin pale w. Eh, gade, w ap bon, m ap ba w on bay vrè. Nenpòt moun w wè frape bagyè sa la. Ou tande? Kèlkeswa moun li a. Gade, ou pa bezwen konn ki moun li ye. Fizye l. M gen Dachi la. E sòti w ap sòti nan. Se yon bagay Dachi di m wi. Nenpòt moun fizye la. Fizye l. E mwen y ap arete. Fizye l gade, voye zam nan ba lage pye w. Enben oke. Non, ou pa fè, yo, ou pa pridan non. Ou pa ka, ou konnen ou pa ka. M kite travay mwen, m sòti ansanm avè w. Ou pa vin panse ou pral nan pele pale a moun nan non. Ou di m on minit ou bezwen mete, m degaje m sòti avè w, m kite travay mwen. Men papa w fè m konfyans. Oh, gad de tenten. Ki jan gad de tenten? Ou wè la, m pi rèd ke pantalèt nan dèyè w. Wi, tout sa w fè m ap kole nan dèyè w. Pa fè m sa tande gad de tenten. Men ke m tounen lakay mwen. Ann ale. Kote w ap ranse a la tou bòt pale. Wi, papa, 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 m pa sa wè, m p ap janm sòti ankò. Ou pa va sòti? La ti baz mwen. Kòmsi m pa byen. Sa e patnè a menm, patnè ou, lè ou te di m konsa, ou pral montre m fanm nan menm. Patnè te kanpe kote gen flè a menm. Ou kwè w pa t wè? Kòm m pa t, fò m pridan mèt la. Nèg la rale yon zam sou mwen konsa, m pa pridan menm. Peyi a pa bon non menn, fò m pridan wi. Manman! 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 Ooh! Manman! Kenny! Oh! Ah, mesye.